Chers concitoyens, onè respè a zansèt nou yo ki te sakrifye vi yo nan gwo batay ak satan kolon blan yo pou te kase chenn lesklavaj la. Onè respè a zansèt nou yo ki kwè nan kouraj ak abilite Ayisyen ke yo ka viv lib e endepandan. Mèsi tout moun ki te baze sou moralite m, onètete m e konpetans mwen pou te mete m nan pozisyon kazèk, majistra, depite, senatè, prezidan. Antanke sitwayen eli de Leta, m fyè pou m aprann wòl mwen e fonksyon m pou m bay sèvis ke pèp merite, ki se sèl fason pou jere libète e endepandans peyi nou. Men sa m reyalize nan 2 zan de sèvis mwen. M pwomote lenstriksyon sivik e moral ki pratik a la nasyon ayisyèn, de manyè ke chak Ayisyen endistenkteman konnen kisa libète a ye e kouman pou yo mentni l e pwoteje l. M pwomote l'amour du pays en assurant que chak sitwayen ayisyen viv an pè, manje omwen yon fwa pa jou. Nou amenaje tout fò nou yo, patikilyèman la Citadelle Laferrière, ki rete yon mèvèy marquant le génie christophien et yon resous finansyè pou notre cher pays Haïti. Nou fòme e mentni bon relasyon diplomatik ak peyi etranje. Nou pa pran kòb nan men yo pou n fè eleksyon, se pou yo pa dirije nou tankou wobo. Etranje vin arete Ayisyen sou tè Desalin nan a djobolo! Pa gen sa pyès! Tout negosyasyon, tout angajman ke m pran pou peyi an, m mete enterè peyi an dabò. Lajan, viza meriken, enterè pèsonèl pa ka fè m trayi san zansèt yo ki te koule pou ban nou libète a. Nan pwogram Ayiti konte sou mwen, sou ou dabò, ki te kreye pou ankadre jèn Ayisyen sispann sakrifye vi yo dan de movèz kondisyon pou ale nan peyi vwazen e etranje à la recherche d'une vie meilleure, la Chambre des députés et du Sénat pase yon lwa ki sipòte des projets de travail pou tout jèn sa yo. Gras a 5 antrepriz ayisyen ak asosyasyon des leaders religieux an, pwojè a devni yon reyalite. Ayibobo pou asosyasyon des leaders religieux ki pran konsyans ke vanjelizasyon an kòz fidèl ap mache san nanm kote yo pa menm santi doulè yo. Legliz tounen sant de fòmasyon e d'edikasyon. Bravo! Pwogram nan sèvi ak telefòn, Facebook moun yo pou alfabetize yo. Jodi an, fidèl ka rezone e konprann chanjman an, mirak la. Se pa lapriyè k ap pote l non. Li depann de patisipasyon yo nan tout zafè peyi an. Antanke peyi agrikòl, nou te envesti 5 pousan nan bidjè nasyonal la nan agrikilti. 2 zan aprè, pwodiksyon agrikòl nasyonal la ogmante de 8 a 10 pousan. Chapo ba pou predesesè m yo ki te amenaje 2 lekòl inivèsitè pou anpeche etidyan yo kite peyi an. Jodi a, 50% nan etidyan yo rete etidye lakay a yo. Nou netwaye e nou rann tout lopital fonksyonèl. Jodi a, nan 217èm ane dendepandans nou, depite, senatè, prezidan, sispann fè peyi an peye milyon ven nan avyon prive, elikoptè prive, pou ay lopital nan peyi vwazen ou lwenten. Gouvènman asire l ke jistis la pa vann sou mezi lajan w, mezi jistis ou. Ke w bandi, ke w dosil, ke w rich ou pòv, tout moun egalego devan lalwa. Konpliman pou tout lòt pati politik yo ki jwenn nou nan pwogram Ayiti konte sou mwen, sou ou dabò. Yon sitwayen onèt e serye ap toujou twouve yon rezon pou sèvi peyi l kèlkeswa lè kondisyon. Nan 2 zan de gouvènman, nou tout ansanm kreye 700 000 anplwa. Vive cette union, cette prise de conscience de nos compatriotes vers le progrès pour Haïti. Nou di nou tout renmen anpil la. Chers compatriotes et collègues, bay kou bliye, pote mak sonje. Opresè yo pa janm bliye defi 1804 la. Yo toujou la kòm yon pichon, yon detonasyon ak tout sòt de estrateji pou pèp ayisyen pa janm rive devlope valè desalinyèn li. 217 an pase nan Gonayiv, Dessalines deklare, En travaillant pour votre liberté, j'ai travaillé pour mon bonheur. Avec cette mentalité, la capacité et la valeur dessalinienne, zansèt yo te kreye la possibilité dans l'impossible. Pa gen baryè pou Ayisyen pa travèse. Ayisyen konprann peyi etranje p ap vin ede yo jere pwòp endepandans yo. Ayisyen ap konprann destine l se nan men l li ye. Ayisyen ap sispann detwi lavi yon lòt Ayisyen, twouble lajenès e plonje peyi an pi fon, pi fon, pi fon dan lamizè. Avec la mentalité et la valeur dessalinienne, dyaspora ap konprann pou l òganize l, pou l fòse gouvènman mete lòd nan dezòd. Pèp ayisyen ap kwè ke l gen deja sa l bezwen pou fòse lidè yo bay sèvis kòmsadwa. E sa k nan li an pi fò ke sa k ap fè l soufri an. Vive un Haïti libre et indépendant à jamais.